Salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Sa fè trè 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 lontan nou pa pote anyen pou ou sou chanèl la. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou, nou pap fè l twò long. Men avan nou rantre nan ti videyo sa, n ap pran yon ti tan pou n salye tout nouvo abòne nou yo, tout ansyen abòne nou yo. Gwo salitasyon pou nou tout, m renmen nou anpil anpil. Ok, kòm nou deja wè tit lan deja, nou deja wè de kisa mwen pral pale. Ok, jan w kapab wè l la, se kantite tan yon moun sipoze pran avan, aprè li fin akouche pou li ale nan rapò seksyèl. E gen moun, sitou mesye yo, m konnen nou chofe anpil. Lè madanm nou fin akouche, konnen ki valè tan pou nou pran avan nou ale nan bobori a. Ok? E, an reyalite, An Ayiti, nou les Haïtiens, granmoun yo toujou di, donk, lè moun nan fin akouche, li sipoze pran 3 mwa avan li ale nan rapò seksyèl. 3 mwa. Donk, wi, li sipoze. Men le pli souvan, gen gason ki konn pa ka tann 3 mwa sa rive. Gen kote tou, doktè konn di w se 5 a 6 semèn. Moun sa yo vrèman prese, m wè 5 semèn nan yon ti jan twò piti, paske 5 semèn nòmalman se yon mwa kèlke jou. 5 semèn nòmalman se yon mwa kèlke jou. Li twò piti. Si moun nan se sezaryèn li fè, ou kapab pran 7 a 8 semèn. Men si moun nan se kouch nòmal li fè, e ou sipoze tann bouboun nan seche pou li vin sèk. Nòmalman, lè moun nan fin akouche, gen yon likid bouboun nan ap sekrete pandan l ap pwòpte anndan li menm otomatikman. Nou konnen fi an li menm li gen yon pati anndan bouboun nan, bouboun nan li menm li pwòpte tèt li pou kont li. Ok? Fi a, lè li rantre nan douch, li al fè pwòpte, li al fè twalèt entim li, li pwòpte deyò. Anndan li menm gen yon ti likid, imedyatman ti likid sa soti, anndan bouboun nan li menm li gentan pwòpte otomatikman, li netwaye. Kidonk fi an li menm, li pa bezwen pran al netwaye anndan bouboun li, se enposib. Se sa k fè gen fi, lè y ap fè twalèt yo, se dwèt yo foure nan bouboun yo. Li pa rekòmande. Donk, se pa sijè videyo nou an sa. Brèf. Mesye, m konnen nou chofe. Nou chofe anpil anpil, nou pa ka tann. Fòk nou aprann tann. Nonb de tan, fòk nou respekte l pou nou ka toujou jwenn bobori a. Gen gason ki di l pa ka pran 4, 5 semèn, fò yo pase yon bagay bò bouch li, ou konprann? Si bouch li sèk, fòk yo mouye bò bouch li. Non! Fòk ou tann. Ou sipoze tann paske fòk ou jwenn li nan jan w ap bezwen l nan. Ok? Ou sipoze tann. Si ou pa tann, ou p ap jwenn li jan ou bezwen l nan. Ok? Medam yo tou, nou konnen ki tip de moun mari nou ye, e dayè se imen moun nan ye, si mari w chofe, ou konnen, si mari w frèt tou, ou konnen paske se mari w, ou se madanm li. Ok? Se lè nou konnen moun nan, nou gentan fè yon nonb de tan konsa n ap fè l tann, gen plizyè fason ou kapab satisfè moun nan, paske se ti likid la k ap ba l pwoblèm, e pa anyen k serye. Nòmalman nou konnen anvi fi dire mwens tan ke anvi gason. Donk, se ti likid la k ap ba l pwoblèm. Chèche yon lòt fason, yon lòt mannigèt antanke fanm, m konnen nou galant anpil, pou nou fè moun nan jete ti likid k ap ba l pwoblèm nan. Li ka fè li panike nou an. Chèche yon lòt mwayen. Donk, fò nou tann bobori a sèk avan nou tounen ladan li. Se konsa. E gason yo tou, yo konn pa ka rete, yo tèlman ap chaje tèt medam yo di yo, se si m anvi, se la, se lòt. Men fòk nou tann li bon. Fòk nou tann li bon, si l pa bon, li p ap gen bon gou nan bouch nou. L ap toujou bon wi alò. Men jan w bezwen l nan, si w pa tann li bon, ou p ap jwenn li konsa. Ou sipoze tann li bon. M te di nou m p ap fè videyo a long, ok? Nòmalman nou di se 6 a 7 semèn ou sipoze tann avan ou ale ladan. Fi yo gentan konnen nou p ap ka rete, ok? Fi yo gentan konnen nou p ap ka rete pou tout tan sa san y ap chèche yon lòt fason, yon lòt jan pou yo fè nou retire ti dlo k ap ba nou pwoblèm ki fè nou pa ka tann. 7 a 8 semèn pa anpil. Li pa anpil, nou ka tann li, ok? Li pa anpil. Se tout ti videyo sa m te pote pou ou. Donk, pa bliye kite yon like, yon kòmantè. Ok, sa fè nou plezi. Si w te renmen videyo a, ou kapab fè sa. Renmen videyo a pou nou. Renmen pou nou. Epi tou konsa n ap pote plis satisfaksyon pou ou. N ap pote plis lòt videyo pou ou. Se te tout ti sa n te pote pou ou. Bye bye. À la prochaine. A yon lòt videyo.